bezwen livrè osi pou l te pati? Kòman w te pran l lè l prale? Ok, sa se yon kesyon ki nou kite dans l'air pou moun yo ka konprann. Paske m panse gen yon moman k rive, de tanzantan, yo fè sansasyon avèk nou. Guy Philippe, si m pa twonpe m, li nan 55 an kounye an. Donk, yo toujou di m sa, l'âge amène la raison. Guy Philippe ki te fouge a laj de 20 an, 30 an, 40 an, aprè enkaserasyon, li gen dwa tounen yon lòt pèsòn. Men m pa kwè menm foug la se menm jan l pral abòde sijè a. Epi tan yo tou pèmèt ke bagay yo chanje. Chak aksyon amenn lòt reyaksyon. Divètisman, li se yon fòm de Haitiwood. Paske se fim n ap monte. Paske vrè sijè a se pa Guy Philippe li ye. Vrè sijè a aktyèlman se ekonomi nou kanpe nèt, sa fè lontan. Vrè sijè a se yon prezidan ki mouri o pouvwa e ke jiskaprezan pwosè pa ka fini. Mwen pa di se yon bon bagay, mwen pa di se yon move bagay, men si moun k ap dirije yo, yo pa t sanwont yo te, yo te gen dwa wè yo, misye te gen dwa vin ede yo nan lavi. Sitou pou vakabon sa ke yo ap bay ki rele Ariel la, avèk tout akolik li yo. Gade li menm, moun Ayiti, moun ki etidye, ki fè etid, gade misye pran 2 ou 3 plas li kenbe tousèl epi yon seri de moun ki bezwen travay yo pa ka jwenn nan peyi a. Bon, se nòmal, yo konnen si Guy Philippe la, yo p ap kapab fè sa y ap fè a la kòmsa. Se sa k fè yo bloke peyi a kòmsa. Men tenkyèt pa, peyi a gen de pou l debloke kanmenm. Pase m pa kwè Ariel ka etènèl kanmenm. Men sa vle di ke mwen m ta just renmen, ok, moun nan, di moman ke se yon Ayisyen moun nan ye, li dwe rantre lan peyi l. Retou Guy Philippe la, l ap bon pou Ayiti. Si Guy Philippe tounen Ayiti, avè pil gang sa yo Ayiti moun pa ka al nan peyi yo a la, l ap yon meyè bagay pou Guy Philippe. Ni nan zòn ni nan tout zòn nan Ayiti. Ayiti, nou pa ka bloke nan peyi la kote nou ye a la, nou an Frans, nan fredi nan mouda nou, nou pa ka al Ayiti. M ta renmen al nan peyi m, m ta renmen Guy Philippe tounen nan peyi l, nòmal pou l viv kankou tout Ayisyen, epi pou peyi a chanje, epi pou lè Guy Philippe rive Ayiti, pou l al jwenn kòman komisè Muscadin, pou yo mete tèt yo ansanm pou peyi a chanje, pou tout Ayisyen tounen nan peyi yo. M kwè se yon sitwayen ayisyen misye ye, yo te arete l, yo te livre l dizon bay gouvènman ameriken. Misye se yon sitwayen ayisyen, li pa bezwen okenn dokiman nesesè pou l retounen lan peyi l. Se yon Ayisyen kòm tout lòt Ayisyen t ap viv anndan peyi a ou aleksteryè. Kouwè mwen menm se yon Ayisyen m ye, si m ta gen yon pwoblèm jodi a an Frans, a Pari, m ta bezwen tounen lakay mwen, m bezwen yon òd de sòti di teritwa pou m rive lakay mwen. Aprè, si ke Leta ayisyen ta gen yon pwoblèm egzakteman avèk Guy Philippe, m panse ke sa se avoka l avèk Leta ayisyen, men misye se yon sitwayen ayisyen li ye, ke l lache l an prizon, ke l deja lache sòti l an prizon, li dwe antre lakay li, l anvi antre lakay li pou l al retwouve moun ki te vote l yo antanke senatè a Pestel, m kwè se toutafè nòmal. M pa wè poukisa nèg yo ap fè tout yon tole avèk sa pou yo enpeche yon sitwayen ayisyen antre lakay li. Byen ke.